Mezanmi, peyi Dayiti an dèy. Sitiyasyon yo dejenere nan peyi Dayiti, manman pitit mare senti. Dlo nan je frè ak sè nou yo pa sispann koule. Jounen vandredi 12 mas 2021, se yon sitiyasyon ki lage anpil tèt chaje nan peyi Dayiti. Swit a yon operasyon ke Polis Dayiti fè nan Vilaj de Dye. Vilaj de Dye kote ke gen anpil bandi ki ame jis nan zo k ap opere, k ap simen latwoublay depi yon bon bout tan. E jodi a lapolis te deside al mennen yon operasyon. Malerezman, operasyon lapolis la li menm, li echwe. Anpil polisye pèdi lavi yo. Gen anpil ki blese grav. Kesyon n ap poze se ki kote sa prale? Pandan operasyon an gen yon odyo ki t ap sikile ke mwen pral fè nou tande l kote ke yon polisye li menm l ap mande ranfò. Malerezman pa t gen okenn ranfò. Pa t gen okenn bakòp polis ki te deplase pou te vin pote yo sekou. Finalman, plizyè polisye pèdi lavi yo. Yon lòt bò, prezidan repiblik la, Son Ekselans Mesye Jovenel Moïse, di yo pral bay replik. Yo pral replike. Yon lòt bò, bagay yo konplike nan primati peyi Dayiti, kote ke premye minis Jouthe, daprè sous ke nou kapab fè konfyans, deja prezante a prezidan Jovenel Moïse lèt de demisyon l. Bagay yo dejenere. Prezidan an di ke li pral fè replik. Nou te ka bat bravo, men la nou pa ka bat bravo prezidan. Se pa sèlman moun ki gen zam nan. Lè ke nou arete yon bandi ki gen zam nan men l, ki gen zam gwo kalib. Men lè nou kite moun k ap founi yo zam nan, se kòmsi nou te lave men si atè. Anpil inosan mouri. Anpil jenn polisye, podyab ki te kapab e ki fini lekòl, ki antre nan lapolis la pou sèvi e pwoteje. Gade kòman y ap benyen nan san. M pa chwazi pataje imaj konpatriyòt ayisyen m yo ki ap benyen nan san yo, ni videyo non plis. Men m ap fè w tande yon odyo kote ke yon polisye kèk minit avan t ap mande ranfò. Mesye, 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 sa k gen la? Sa k gen la nan gwoup la la, mesye? Kòman nou ye la? Mesye, kounya, e kounya mwen m ap konprann, se kounya mesye m ap konprann, lapolis pa bezwen nou vre tande mesye. Lapolis se tiye l bezwen tiye nou, lapolis pa bezwen nou vre tande mesye. Na imajine nou mesye, pou, na imajine nou, pou n prè de 12 nèg nan yon bakòp mesye, pou prè de 12 nèg nan yon bakòp, pou bandi menm jwenn mwayen menm vin pete bal sou nou, Ok bandi pete bal sou nou malgre sa nap mande ranfò non lapolis menn nap mande ranfò pou yo ba yo pa ban nou ranfò chak nèg ap chèche yon fason pou yo sove tèt yo chak nèg chèche yon fason pou yo sove tèt yo malgre sa menn nèg yo pran 3 nan nou menn Malgre sa yo pran 3 nan nou menn. Gade gen 6 nèg nèg yo al boule nan machin nan mesye. Epi kounya pou nèg ap vin di m konsa mesye, m fout ret nan lapolis mesye. M pap fout janm ret nan lapolis mesye. Wa imajine w, gade kote m kanpe la mesye. Gade kote m kanpe la. Nèg yo sène m anwo, yo sène nou anba. Nou konbyen k la? Nou mezi nou 5 ki la. Ok, mezi nou 5 ki la. Nou pa ka sòti. Ok, nou pa ka sòti paske nèg yo jenn, nèg yo sène nou menn. Si n sòti mete tèt nou sou gran ri y ap fizye nou. Nou mete tèt nou sou bò teyat ankò y ap fizye nou mesye. Nou pa wè kisa pou n fè. Nou pa konn kisa pou n fè mesye. Telefòn mwen, telefòn gen kominikasyon, ti chaj nan men m mesye. Tout zanmi ke m ap rele, tout zanmi m ap rele mesye pou rele komisarya, pou rele yon komisarya ki pre pou yo voye ranfò pou nou mesye. Jiskaprezan nou kanpe la menn. E pandansetan ke bandi menm ap mache sou nou pou tiye nou mesye. Bandi ap mache sou nou pou n tiye. Pandansetan m gen madanm, m gen pitit mesye. Kisa n vle m fè? Kisa n vle m fè? Mwen m tou di nou sa mesye, depi pa gon ranfò ki vini la nan mwens ke 30 minit la mwen m ap fizye tèt mwen m fin ansanm avèk sa, m pap kite bandi fizye m mwen menm. M pap kite bandi fizye m. M swete nou fè mesaj la pase pou mwen mesye. Fè mesaj la pase pou mwen mesye. Mesye, m pral di nou bagay, y ap fè mete fè operasyon sa yo. Gon lè, m jwenn ak chèf la, m di chèf la, tip d'operasyon sa yo pa bon non, paske jan y ap fèt yo pa bon, paske anndan machin blende yo pa, machin blende sa yo, yo pa adekwa pou fè bagay sa. Nèg yo fè pyèj anndan. M ap pale a Vivendè, m di Vivendè, l ale, dènye lè, m wè vandredi je kwa, non, jedi a. M di, non, mèkredi, m di Vivendè, anndan an pa bon non. Li di konsa, li menm ankò k ap eksplike jan anndan te nan blende, m di misye, yo, di nèg yo blende jan fèt sa pa fèt. Nèg yo gen 2 zè de tan, mesye ap rele bakòp, mesye, Vivendè sèlman k potko mouri. Gentan gen 4 swat ki te mouri, 3 ou 4 swat ki mouri deja. Misye ap rele bakòp pou yo ba l bakòp. Pandan 2 zè tan radyo nan men yon nèg, mesye. Pa gon nèg ki voye, pa gon nèg ki voye pou voye bakòp ba nèg la. Nèg la mouri, mesye. Epi, e kaka y ap fè nan peyi a menn? E kalopri y ap fè nan peyi a menn? Salopri nèg y ap fè nan peyi sa. Men yo pa t janm jwenn ranfò jiskaske plizyè polisye mouri. Anpil nan yo pran bal. E bandi Vilaj de Dye reyisi sezi yon blende. Bandi Vilaj de Dye ap fè fèt. Ke yo bon sou lapolis san ke yo pa rann kont ke se yon frè yo ke yo detwi. Polisye sa yo. Anpil nan yo gen madanm, yo gen pitit. Malerezman, bandi san fwa ni lwa etèn lavi yo. Bagay yo tris mezanmi sitiyasyon yo pa ka kontinye konsa. Sitiyasyon yo dejenere. Kidnapin yon bò, ensekirite yon bò, manifestasyon yon bò, nou pa konn ki kote peyi a prale. Tout moun pa ka kite peyi a. Lè n deyò, nou pa alèz. Lè n nan peyi nou ankò, se tèt chaje. Bagay yo tris, bagay yo bay dlo nan je, bagay yo rèd mezanmi. Nan kapital peyi a, depi yon machin frennen bò kote w, ou gen yon sèl tandans leve kouri. Mezanmi nou pa konnen ki kote sa prale se sèl Bondye ki ka di yon mo. Men m swete ke otorite nou yo yo pran konsyans. Peyi a pa kapab kontinye konsa. Yon lòt kote nan dwàn Okap, lapolis melanje ansanm avèk, bon, ladwàn ansanm avèk ajan BLTS yo kenbe, yo sezi. Yon kagezon katouch. Mezanmi se pa sèlman sezi katouch yo men sezi moun k ap founi katouch. Kesyon n kapab poze, yon bandi ki pa ka manje, men kote l jwenn kòb pou l achte yon zam ki nan 10,000 dola? Bagay yo tris. Yon lòt bò, yon polisye swat deja remèt tout ekipman yo nèt. Li fè konnen ke li demisyone totalman. Bon, finalman li gen rezon, paske lavi miyò pase. Medam e mesye, n ap swiv de prè e de lwen kòman sitiyasyon yo menm y ap evolye an Ayiti. E nenpòt enfòmasyon ki tonbe, n ap enfòme w alaminit. Mèsi paske w chwazi Diago Sans Frontières. N ap wè yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Babay.